Gen yon tan, se tan pou moun fè w tounen kapèt, pou moun pyetine w, pou yo pa mande w eskiz. Se yon tan pou moun pa konnen w, pou moun pa envite w nan afè yo. Se yon tan konsa. Gen yon tan, se yon tan pou pa gen zanmi. Amitye w pa enpòtan pou moun. A wi, apèl ou pa enpòtan pou moun. Gen yon tan konsa. Men, gen yon lòt tan. Se tan kote ke anpil moun va vle zanmi w. E lè sa a, fò w fè anpil atansyon paske lèzòm yo frajil anpil. Nan move moman, nan tan dimilyasyon, gen fanmi ou pa konnen, ou pa wè. Men lè Bondye leve w an diyite, gen anpil moun k ap di se fanmi w yo ye. Gen anpil moun k ap chèche fè konesans avèk ou. Gen anpil moun k ap chèche w.